Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. M ap fè on ti videyo jodi an. M p ap rete twò lontan, men se paske m te vle pataje panse m avèk anpil nan nou sou entènèt lan. Pa bliye entènèt lan se on zouti ki itilize, se menm jan avèk on kouto. Ou ka itilize on kouto epi w fè bon bagay avè l, epi ou ka itilize on kouto tou, ou fè move bagay avè l. Sa pral depan ki faktè oubyen ki jan w mete nan tèt ou, nan lespri w pou itilize zouti sa. Alò, nan entènèt la, anpil fwa, toujou gen yon bann bagay k ap pase. Yo toujou ap pwomote yon ideyoloji, yo toujou ap pwomote yon mòd de vi, yo toujou ap pwomote yon bagay. Ou gen dwa rete konsa, epi y ap pwomote yon bagay, epi tout, menm lè a, ou wè tout moun kontan, tout moun ap bat bwavo, tout moun antre ladan l. Dèfwa, e pa dèfwa, anpil fwa, tout moun ap fè sa yo wè k ap fèt, men san yo pa konnen poukisa. Mwen vle di nou, li enpòtan pou nou konprann ke kèlkeswa sa k ap pase, ou wè sa y ap pwomote an, li gon pati de pozitif ladan l, ou wè l parèt bèl, fè atansyon. Fè atansyon nan kisa ou envesti enèji w, avèk kisa ou bay enèji w. Paske tout sa y ap pwomote gon entansyon dèyè l, oke? Se konsa yo rekòlte. Ou seme, se konsa yo seme, yo rekòlte enèji nou, oke? Se konsa sosyete sa baze. Lè w wè yo vini avèk yon bagay, y ap pwomote, epi tout moun panse se kòrèk, e nan konsa tout moun di, oh, se lamòd, tout moun ap fè menm bagay lan. Pa antre nan lojik sa, paske gen yon bagay dèyè l. Pa bliye m di nou lontan, gen de bagay nou te konn fè paske nou pa konnen, nou pa t konnen mye ke sa. Men kounya, nou nan tan de verite, nou nan tan Aquarius, nou nan tan konesans, nou nan tan de revelasyon, nou nan tan kote vwal la ap devwale, e nou nan tan kote kòmsi konesans ap degaje nan atmosfè la. So nou rive nan yon pwen nou oblije analize, nou oblije kesyone tout bagay, kesyone tout bagay. Pa bliye nou leve nan yon sosyete kote yo aprann nou pou nou pa kesyone. Pa kesyone, lè w pa kesyone, paske depi w kesyone, se kòmsi ou se yon rebèl, oubyen w ap mete dout de sa sosyete a parèt devan w nan. Yo te montre nou pou n pa kesyone anyen, jis asepte, jis kwè. Men nou nan yon tan kounye a, se pa menm bagay la, se konesans. Konesans vo plis ke tout bagay nan moman, oke? E nou nan tan de konesans nan moman sa. Alò pa fè erè sa, pa antre nan lojik sa pou nou ap, kòman m te ka di sa, pou nou ap bat bravo, bat bravo, pwomote, sipòte tout bagay nou wè ke yo prezante devan nou. Paske yo prezante li avèk yon entansyon byen detèmine, yo prezante li avèk yon bagay ki pou stimile. Se mwen, kòmsi yon bagay ki pou kòmanse prepare nou, paske se la yo pral mennen nou. Fè atansyon, se pa tout bagay nou wè pou nou bat bravo, se pa tout bagay nou wè pou nou aksepte, se pa tout bagay. Fè rechèch ou, ou gen dwa pa ka rive nan entènèt la pou di non m pa kanpe pou sa, but fè rechèch ou, analize, itilize different apwòch, epi nan ou menm pou ka di non m pa nan lojik sa, m pa nan ideyoloji sa. Paske nou ka wè n ap viv nan yon sosyete kote tout bagay nou baze kòmsi se yon sosyete de, nou viv selon sa yo pote ban nou. Jodi an yo pote ide sa ban nou, yo pote bagay sa ban nou, nou pran l. Li lè pou nou sispann fè sa paske li afekte nou. Li afekte nou paske anpil fwa nou antre nan yon bagay ke nou pa konnen, e lè kama, rezilta bagay lan kama ap manifeste, li pase pran nou tou. Ok? Alò li lè pou nou sispann viktim, viktim pa mank de konesans. Pa bliye yo di konsa ke nou peri pa mank de konesans, kounye a nou nan tan de konesans, men nou menm tou fò nou fè devwa nou pou nou eseye konprann, pou nou kesyone tout bagay. Tout bagay la se kesyone tout bagay. Piga w, e kòmsi w al nan mache ou leve tout bagay. Non, vire l, gade l.